Bonjou, bonswa. Kòm nou konn sa li ye deja, se Princess Carla, aktris paw lan, aktris ke w renmen anpil lan. Si w nouvo sou chanèl lan, pa ezite abòne, ou menm ki te gentan fèl tou, mèsi. Kidonk timoun jodi a pral gen zen, m vin avèk yon nouvo zen pou nou sou chanèl lan. Kidonk, fòk m bwè yon ti dlo avan pou m desann pawòl la. Jodi a nou vini a 5 rezon pou yon nèg damou pi fasil, pi rapid. Premyè rezon an ki se, nimewo 1, sansib pou vant li, sansib pou rad li. Etan konsa, m panse ke l ap renmen w plis. Dezyèm rezon an ki se, respekte l, fidelite, paske nèg yo sansib pou sa. Gen nèg ki sansib pou respè l anpil, si tout fwa ke w pa respekte l ou pap ka jwenn li. Twazyèm rezon an se, janti avèk li epi soumèt, paske gen nèg ki renmen fanm ki obeyisant, lè l di w wi, li di w wi, l di w non, ou sipoze konprann. Oh timoun! Katriyèm manman penmba a se, toujou la pou li. Lè l nan bon tan, kou move tan, toujou la pou li, toujou bò kote l, toujou ap soutni l. Timoun nou mouri. Senkyèm danse, nou konn sa l ye deja. Kite koko a prè pou li. Kidonk, ba li nan tèt, nan zòrèy, nan je, tout kote koko a vini se frape l nan tèt li. Epi toujou bat pou nou chèche de pòz ke nou konnen ke li ka renmen, li ka pi fasil fou. Toujou veye, toujou bat pou nou poze l kesyon sou sa. Ki pòz li pi renmen? Dekwa pou nou te ka ba li l nan konsa. M panse l ap fou pou nou nan yon segond. Humm tchao. Oh m manke bliye, m manke bliye. Ou menm ki gen mennaj ou k ap ba w pwoblèm, ou menm ki gen mari w k ap ba w pwoblèm, pa ezite abòne avèk chanèl lan, pataje videyo a ba li, oswa voye link lan pou l te ka gade l nan konsa. M panse ke l ap vin alèz avè w, paske w ap jwenn konsèy pou te ka admèt avèk li.